Sa k cho? Poze wi, Tchouko. Oh. Kòman w reponn mwen konsa menm? Sa k ap pase? Ou gen pwoblèm menm? Chè menn, relasyon mwen menm ak Loudi sa menn, tèlman konplike menn. Oh, kòman sa? Dat ap ba w pwoblèm menn? Tankou w te konnen menn. Ou konnen menn, mwen ak Loudi pran randevou byen lwen menn, jis kot Jòkma gen jaden an. Dada al swiv nou wi papa. Oh! Sa w di m la? Ah. Fò w ta la menn. Oh, baby, mwa. Oh, cheri, ou vrèman bèl, wi. Ah, sanble zo sa resi kole w nan gòj wi. Ah, sa yo konplike menn. Bon, sa k pi dwòl la menn, manman manzè mande m al lakay li menn. Woy! Ou mele. Depi w tande m di w mele, ou mele. Pa bay pou nèg ta ap ri non. Men se pa ri. Ah, sa ye la menn, sanble m ap parèt tout kò m wi menn. Paske m t ap jwenn yon chans, m te fin drive manzè m ale, men sè legliz la sanble diferan menn. Ah, sanble sa wi menn. Menm si gen nan yo ki pa fè respè yo menn, men genyen ki bon wi. Sa son egzanp, sa vrèman diferan. Yeah, cheri, ki bò w sot la? Lakay Nedji mwen soti. Lakay Nedji? Wi, e ou? Bon, okontrè, kot yon zanmi m soti la, m just pase moute epi m kwaze w la. Dakò. E kòman mesye yo ye? Ah, m pa wè nèg yo la. Bon cheri, ou pa janm di m kòman Big te pase avèk ti patnè ki t ap chache l la. Ah, sa misye ka fè ak Big? Nèg chèch sa. Dezyèm bany misye bezwen pran nan men Big. Tchouko menn, Loudi pa fasil menm non menn. Depi w wè w di manzè pa fasil, monchè, manzè pa fasil. Ah, manzè bon menn. Jan m konnen se pa vini w ap pou sove w, w pa ka janbe ti sè legliz sa. Monchè, manzè bon, mwen m bay respè. M bay respè. Manzè bon menn. Yo, jan sa ye la menn, ap reziye m chanje papa. Paske misyon m se te pou m janbe manzè pou m ale, men m konstate manzè se yon bon sèvant Bondye li ye men. Woy! Humm mezanmi, se pa de sote kè m te sote non. Ok. Lè w te wè ti patnè a, ou te fè m ap kache pou li a. Mwen panse se pa pa m non. Pa paw? Humm. Ou pa wè misye ban nou vag konnya tout sa li fè pou li kraze relasyon li pa kapab. Li a m avè w damou. Tout tèt chòv a la. Oh, apa w ap joure papa m cheri? Humm. M pa joure bebe, blag m ap fè. Humm ok. Daprè ou, ou panse menm si ou konfese bay manmzèl l ap aksèpte? Ah monchè, manzè renmen m anpil men m panse l ap padone m. M ap eksplike l tout bagay, m ap di l men ki objektif m te genyen. Bon, gras a Dye sa m te swete yo, yo pa fèt. M panse l ap konprann mwen. A m konnen w di m Dada te gen bo avèk manmzèl. Daprè ou menm, ou panse l ap fasil pou nou wè ankò? E pa kò menm. M konnen l ap byen pase avèk Nedi. Ah, ki byen pase wi. Depi pa kò rat la, resi pran nan bèlè wi. Hum, yo renmen kouri sou ti sè legliz yo twòp. Yo panse tout se menm. Kòm m te deja di w manman l te di m al lakay li men lè m rive lakay li, m ap just di tout bagay devan tout moun men. Oh! M ap reziye m. Ou gen kran menn. Devan tout moun? Sa w vle m fè? Nèg sa aji. Bon, m panse pa kont ap gentan pete w lontan wi. Sèl legliz m konn misye janbe. Ah, sa resi rèd atò wi. Ah cheri lè m rive la menn, m kòmanse ta, m gen yon ti match m prale la, m ap kite w lè m rive m ap rele w. Antouka menn, M pap rete non menn so wa dim kòman bagay yo ye menn. Se pa yon pwoblèm frè. Wa banm nouvèl. Ok, m swete w rekonsilye ak Bianca menn. Oh, ou sonje moun konsa toujou menn. Mwen m bliye moun konsa. Ok bye. Wouli, ou pa janm pap mache nan lari a menm. Veye w pou ga fè diskisyon nan mach la. Cheri m di w non bagay, m pral lekòl la pou m pale ak ou. Ebyen ok. Se vre ou gentan deyò a? Tann mwen la, m ap vini. Ey gason m, jodi a pa gen bon mwen non. Dada, sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè a? Jodi a se jijman k gen la, gen lò pa sa. Ban m rele Flobè, m te di l se la m ap tann li. Ebyen fè sans zavè w la antre non, men m ap tann li pou l al mete l nan bòlay wi. Alo cheri, kibò w ye la? Mwen kanpe nan kafou a m ap tann ou wi. Ebyen oke. Jan m konnen pakou Oran, li pral fè pale anpil, depi manmi dakò m pou li ak tout bagay. Talè, sèlman 6 grenn chèz manman m gen. Ou pa t ka pran yon vye chèz pay pou te bay ti sanzave w la chita. Ou konnen anba se jisman fèy twalèt, pa vre? Oh, ou pa manje atann tante. Manmi! Bonswa manmi. Non, merci. Salutation an sifi. Merci, merci. Ba li manmi. Se sa sa a merite. Cheri. Bonsoir. Kijan w ye? Mwen anfòm cheri e ou menm? Mwen anfòm. Ey, jenòm, se ou menm tande ki renmen ansanm avèk Louthy k ap pase randevou avè l pou al pale avè l nan lari, pou fè tout bagay avè l nan lari a? Jodi a se dènye jou pou ban m desizyon, pou m konnen èske w vini pou rete oudimwens si w vini pou ale. Paske m p ap kite pitit mwen ap mache dèyè do nan tout lari, epi aprè sa mwen menm pou pa vin repwoche m. Manmi, ban m eksplike w. Sa k fèt la, se pa mwen ki ta vle l fèt. M panse w ap konprann mwen paske w te pase jèn tou. Se paske m panse w pa t ap aksepte m vini lakay ou, se sa k fè m te pase yon ti randevou avèk Louthy pou n te ka fè yon ti pale. Bò jaden Jòkma. Fò m di w byen depi m rankontre w la kè m kontan. E de jou an jou mwen wè w vin pi bèl. Mwen t ap regrete si m pa t rankontre w. Ok. Mama, je t'aime. Je t'aime aussi. Ebyen ok, nou prale, nou pral rankontre manmi. Dakò boo. Cheri, piga ou fè m wont non. Ah cheri, m pap janm fè w wont. Ou konnen byen, ou se fiti madan marye m. Ebyen ok. Okontrè, si manmi w dakò, samdi maryaj. Bonè bonè. Sa w panse? Manmi pa okipe l, pa okipe ti sanzave sa, se konsa menm li ye. E ou menm menm, sa w genyen? Pale non jèn gason, di m kisa w deside fè paske pitit mwen an m bezwen konnen kòman l ap pase wi. Bon manmi pou m sensè avè w, avan tou cheri eskize paske sa m pral di a ka choke w. Objektif mwen pa t pou vin fè yon bagay serye avèk Roody. Mama rele m. Mama? Alo mama? Kòman w ye? Ah, mwen t al wè Bianca ki malad pitit. Bianca gwòs wi. Ah, mennaj ou a bò kote w. Ebyen ok, m avèk Big la, pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen dakò. Chaje matant mennaj mama. Wi, mennaj mwen la. Oh, tèt chaje, m pa ta renmen l al fè menm bagay a Bianca. Non, m pa swete sa pou pitit mwen. Paske m pale l, m pale l, li koute m, m panse l ap fè yon bon chwa. Ebyen matant, m ta swete sa. Wi, m ta swete sa. Ebyen ann ale non. Ebyen ok. Men koze. Men sa m t ap di a, m te pale l, ou di li pa t tande. Men lè m vin reyalize ke Roody se yon bon moun, yon bon timoun, pou mwen, objektif m te genyen an, li p ap bon. Mwen menm objektif pa m se te pou m te jis pase yon tan avèk li, m pa t fè yon bagay serye, men lè m vin reyalize li gen trè bòn kalite lakay li, li pa nenpòt moun, bon, m di m ap aksepte vin lakay li pou fè yon bagay serye ansanm avèk li. Oh kisa Dieu soit loué m te byen leve timoun mwen, si m te lage pitit mwen vay ke vay, lè m lè w te fin de fib farin, lè m panse m te gen tifi epi aprè pitit mwen t ap gentan rive lwen. Oh manmi, li manke rive lwen toujou. Li pe rive jous bò jaden jòkma a. Kisa? Se pa Big sa? Oh, sa w genyen cheri? Oh, mama, sa m wè la. Sa w gen la? E ou jenn gason, sa w di? Sa w gen la? Sa w gen la? Kouzen m li ye, wi, kouzen m li ye, cheri. E kouzen m ak manmi m, wi. Sa misye gen la? Sa bò sou men. Sa fèt sa ou met dele konsa, mama? Sa, pouko, mama, m pa konprann ou. Oh, cheri, se plan sa k te nan tèt ou la? Aprè tout sakrifis ke m fè pou ou, se konsa w te ye la? Men cheri, m espere w padone m paske fò m di w se paske m renmen w k fè m deside avwe w tout verite. Jodi a m resi wè longè w. M pa konprann menm, m pa konprann sa k ap pase a menm non. Mami, ban m eksplike w. Otrefwa, pandan m ap pase nan yon baz. Oh, m pa bezwen konn gagòt sa w ap di m non, te gentan eksplike m sa deja, mesye. Men kite m di w, mami. Non, m pa bezwen konn anyen de sa. M pa bezwen konn anyen. Mama, ou fè m wont wi, mama. M pa moun sa. Oh, mama, sa w fè m la? L ap pase menm jan Bianca, kite. L ap pase pi mal, bon sanzave sa m wè la, moun ki pa serye sa. Ou konnen w pa vakabon, ou konnen w pa vakabon. Epi ou wè de moun ap pase, w ap wè de moun k ap vini, ou pa menm konn ki de seri de kiyès moun nan, moun nan, moun yo ye menm ou gentan vin fonse sou li. A se neve m li ye. Kout pwen l te ban m nan pou m pa te remèt li. Neve an pou te remèt li. Hey manman bourik o men nenpòt li. An nou di, konsa ta pral pase la. De tout fason jeune homme nou pa bezwen nan fanmi sa ankò. Dada ann ale. Kite malpouwont yo deyò a. Nou pa tèt, n ap fè bon mouye an nou. Se pa sa m te panse pou ou mama. Manmi fon ti kalme. Oh, kòman m pral pale avèk fanmi mwen? Fon ti kalme manmi, dayè m pa t konnen yo te gen diskisyon yo manmi. Ou pa t konnen. Ann ale big an nou kite sanzave vakabon yo. Cheri, m ap mande w padon. M vle w padone m. Lè w gen pou w fè m wont devan fanmi mwen konsa. Men cheri, e paske m renmen w ki fè m deside di w tout verite. M vle w padone m. Ou kwè w te gon lanmou pou mwen vre? Wi cheri. Se sa k fè m aksepte vin lakay ou, vin pale ak manman w pou nou ka ofisyalize tout bagay. Aprè tout sakrifis ke m fè pou ou, se sa ke w remèt mwen. Ma chérie, w ap padone m? Li pa osi fasil non. Leve maten an non. Waw, ou fè m wont wi, poukisa w fè m sa? Kijan m pral parèt devan manmi? Ah chérie, se pa fòt mwen, okontrè, se big m t ap chèche otrefwa ki fè m te rankontre l. An e kouzen m nan w t ap chèche pou te bat li? Wi, li te frape m avan. Ebyen m ale. Non chérie, ou poko ka ale. Ou pa ka ale konsa. Dezole m ale paske m ap chèche kouzen m pou bat li. Sa se yon fè ki te gentan la deja chérie, ok. Kounye a, an nou panse sou lòt bagay, an nou panse pou demen. Non, m pa ka panse sou anyen, kisa m pral di manmi, kòman m pral parèt devan fanmi m? Nou apèn rankontre chérie. Ou pa ka kouri ale konsa. M vrèman dezole, m pa konn kòman m pral parèt devan fanmi m. Mwen menm tou mwen dezole, alò se pa sa mwen te swete ki rive, men Big te gentan frape m. Dezole chérie, ou konnen m renmen w. Ah, m pa ka rete non, m ale. Mwen renmen w chérie. M ale. M ale. Ah chérie, non non, ou pa ka lage m konsa bebe, pa ale chérie. Mama chérie, ou konnen m renmen w, se ou sèl mwen genyen chérie. Non chérie, ah bebe, ou pa ka ale konsa. Mama, mama chérie, oh mama, kote w lage m? Kote w lage m mama, ou sèl mwen genyen mama. Chérie padone m. Padone w aprè tout sa w fin fè yo? Chérie. Ah lage m, si w vle wa ret atè a. Chérie, Loulou, Didi. Lavi sa mesye, lavi sa, lavi sa, lavi sa. Si m konnen m pa t fè sa, si m konnen m te bay vag, si m konnen m te bay Big vag li, m pa t fè sa. Men sa k rive m jodi a, m pèdi mama. Jan m te renmen Mama. Antouka, m ap reziye m, men yon erè konsa p ap janm rive m. Sa p ap janm rive m non. Sa se yon leson pou mwen. Sa se yon leson. Si m te aprann padone, jodi a m pa t ap janm pèdi Mama. Oke? M panse tout sa k rive, si se pa pou byen w, se pou yon trè byen. M pran leson, sa p ap janm rive m ankò. M prale. Didi! Wè mesye, vye nèg tchouko avèk Polen an wi menn ki met vye konsèy sa yo nan tèt mwen menn. Mezanmi humm nou rive nan fen koze a. Tchouko tèlman pran plezi ak Bianca, Bianca rive gwòs. Ebyen sa te mal pase pou Bianca. Ebyen Flobert li menm, li tap pase, li te wè 2 nèg tap goumen. Ebyen li tal separe, li te pran move manyen. Men, devenn pa l se te kouzen youn nan moun ki ta pral tonbe damou pou li. Ebyen, sa te pase mal pou Flobert. Paske Flobert pa t padone. Flobert te wè se moun nan pou l jwenn, se big pou l jwenn, pou l remèt li kout pwen an. Tout tan l pa jwenn li, li pa t ap satisfè. Ebyen. Ebyen, Pako li menm ki te se yon bon jènjan, yon pakèt ti sè legliz. Lè m di w ti sè legliz la, moun ka al legliz. Ebyen, li menm li panse tout se menm. Han! Ebyen, lè li te jwenn Loudi, li te di li pral byen pase sou Loudi. Li pral fè dekabès paske li abitye pran sè legliz deja. Han! Ebyen. Pako byen konte li mal kalkile. Sè Loudi sou men l. Sè Loudi se te yon bòn sèvant de Dye. Li te respekte tèt li. Malgre li te fè sakrifis pou l te wè Pako, men l te kenbe tèt li byen wo. Li te kenbe banyè levanjil la. Ebyen Pako te vin reyalize ke Loudi pa nenpòt moun. Ebyen Pako te vin pran konsyans. Pandan l te lakay Loudi, e li vin mande Loudi padon e pou tout sa l te gen nan tèt yo. Paske sa l te gen nan tèt li yo, se pa sa ke Loudi te swete pou li menm. Ebyen li menm li te vin panse ke l te ka vin vyole Loudi, te ka vin janbe Loudi, oke, men Loudi te sou men l. Se sa k rele yon bòn sèvant de Dye. E mwen swete ke chak moun k ap tande mesaj sa, ki se yon bòn sèvant de Dye, fè respè nou. Toujou rete fèm, pa kite jenn gason vyole nou. Humm, sa ki pi etone m nan bagay la, Loudi pa rive padone Pako non. Humm. Loudi tèlman sezi. Ok, Loudi tèlman etone de sa Pako te gen nan tèt li pou li, li pa rive padone Pako. E ou menm, si w te nan ka sa, èske ou t ap padone Pako oubyen ou pa t ap padone l? Mèsi ou menm ki t ap swiv feyton sa. E nou swete ke ou kontinye avèk nou paske gen anpil bagay k ap vini toujou. Mèsi, mèsi a tout.